Bonsoir à tous et à toutes. Se avèk nou Gaïcha. Nan videyo sa, mwen pral try pou mwen prezante nou youn nan bonus nou konnen nou gen nan Code One, ki se Code One Rewards. Gen anpil moun ki gen ti difikilte pou yo konprann kòman tip de bonus sa fonksyone. Donk, ekoute atantivman. Jis avan, si ou te gen lòt aktivite w ap regle, si ou vle reyèlman konprann videyo sa, konprann byen kòman Code One Rewards la fonksyone, prete nou atansyon, silvouplè, pou ka konprann byen, pou evite ap poze toultan yon sèl kesyon, o Code One Rewards la, kòman l fonksyone, kòman pou m fè pou m ka gen plis Code One Rewards, etsetera. Donk, rete atantif ansanm avèk tout sa nou pral di yo, pou ka byen, byen sène Code One Rewards la, une fois pour toutes, pou ka byen konprann kisa l ye, e si ou menm ou enterese pa li menm, ou ta vle gen anpil rekonpans Code One, sa nou rele C1 an, pou ou menm pou ka konn kisa ou sipoze fè pou ka gen yon maksimòm ke posib. Nou panse yo kapab itil a lavni. Donk, Code One Rewards la, se kisa l ye? Se rekonpans Code One li rele. Se sanse yon sòt de gaj, yon sòt de garanti Code One ba nou, pou li menm, pou li ka peye nou chak 3 mwa, sa yo rele rekonpans Code One, Code One Rewards, yo pataje ansanm avèk nou. Nou konnen, Code One li menm, li rasanble yon foul, e foul sa li rasanble a, li siyen de patenarya avèk prèske tout moun ki gen pwodui dijital avèk mobil, e nan lajan yo fè nan diferan patenarya sa yo, yo pataje 80% ansanm avèk nou, e 20% rete nan konpayi a. 80% sa, yo ba nou 40% nan residual income, ki nan videyo ou wè nou fèk sot pibliye a, nou mande w, avan ou gade sa, si w vrèman vle sène o mye, gade videyo ki sou residual income nan avan. Answit, w ap vini nan Code One Rewards la. Yo pataje 40% nan residual income nan, e 40% yo pataje l nan rekonpans Code One ki rele Code One Rewards la. Kounye la, sa ou sipoze konnen, se ki orijin Code One Rewards la e ki sous li. Code One Rewards la li menm, men ki kote li soti. Nan package ou achte nan Code One nan, ou konnen, baryè prensipal pou ka rive rantre nan Code One nan, li pa lòt bagay, pòt prensipal la, li obligatwa, fòk ou achte yon package kanmenm. Si ou pa achte l, ou p ap yon manm aktif nan Code One. Obligatwaman, fòk ou achte yon package minimòm 99 ewo. Nou konnen Code One genyen 4 package, avèk yon senkyèm ki disponib sèlman nan peryòd pwomosyon auto upgrade yo. Premye package la li menm li vann 99 ewo, e lè w achte l, konpayi a ofri w gratis 50 Code One Rewards. Wi, jan w tande a, se sa menm, se gratis. Package la, li se yon package an edikasyon finansyè e an devlopman pèsonèl. Se li menm sèlman ou achte pou lajan w lan. Code One Rewards ou wè yo ba ou a, kote ou wè ki ekri C1 nan ti bagay ki an jòn nan, se gratwi yo ofri w li, se pa lajan w lan ki achte l. Lè w achte dezyèm package la pou 2499 ewo, sa vle di w achte package fòmasyon an edikasyon finansyè e an devlopman pèsonèl ou. Edikasyon finansyè la, nou menm jeneralman, nou pa gen sa ki rele edikasyon finansyè lan menm. Premye bagay yo ba ou, yo ba w fòmasyon an devlopman pèsonèl pou ka konnen kòman ou menm pou set up etadespri w, pou atire bagay ki pozitif nan lavi w, nan tout sa w ap antreprann, keseswa nan Code One oubyen nan nenpòt ki lòt aktivite ou ye, pou ou menm pou ka rive fè siksè nan prèske tout sa ou ap antreprann. E answit, piske yo konnen se lespri a ki domine, etadespri w fin set up, ou vin gen yon espri ki pozitif, mindset ou oke, kounye la, yo vin ba w fòmasyon notaman pou ka konnen kòman pou ou menm pou fè lajan. On nous apprend chez Code One comment gagner de l'argent, comment faire de l'argent. Se sa yo montre nou nan fòmasyon yo ba nou an. E lè w kòmanse gen grad ki pi elve, pa egzanp, si w manager 2 etwal, yo fè fòmasyon an dirèk ansanm avèk ou. Yo gen yon responsab fòmasyon ki se Peter Jacobson, chak dimanch maten ki fè fòmasyon pou ou, menm jan w konn wè nou menm, nou konn fè fòmasyon sou Zoom call chak jou pou ou a. Ebyen, nou genyen moun ki fè fòmasyon sa pou nou, nou gen coach ki fè fòmasyon pou nou. Èske w konprann byen? Donk, nan Code One, non sèlman y ap set up eta despri nou pou nou menm pou n ka konn kòman pou n konpòte nou, ki atitid nou dwe genyen, ki konpòteman nou dwe genyen, e an menm tan yo montre n kijan pou n fè lajan. E piske kounye a yo fin montre n kijan pou n fè lajan, yo ba n yon fòmasyon an imobilye. Yo montre nou kòman pou nou envesti nan imobilye. E aprè, piske yo konnen nou ap fè lajan nan Code One, ebyen fòk nou menm nou ka fè lajan sa miltipliye. Se pou sa menm yo montre n kòman pou nou envesti nan imobilye. E an menm tan tou yo montre nou lòt atitid nou dwe genyen, lòt konpòteman e kòman tou nou sipoze repetitif, repetitiv nan sa nou ap antreprann. Repetisyon se yon eleman ki ede moun byen metrize yon domèn kèlkonk. Repetisyon an trè enpòtan an pedagoji. An nou tounen kote nou te ye a. Dezyèm package ou achte nan Code One nan, li menm, se 299 ewo li vann, e lè w achte l, konpayi a ba ou 150 Code One Rewards. Lè w achte twazyèm package la ki vann 799 ewo a, konpayi a ba ou 500 Code One Rewards. E lè w achte katriyèm package la ki vann 2499 ewo a, kwè yo ba ou 1750 Code One Rewards. Sa se premyè sous ki pèmèt ou menm ou ganye Code One Rewards pou ou menm pou ka elijib pou tip de pèyman nou pral eksplike w la. Dezyèm fason ou fè l, se nan yon bonus yo rele Streamline Bonus. Nou pral montre w yo, men nou pa pral etènize sou li, nou n ap just montre w men kijan ou menm ou ka fè lajan nan Streamline Bonus lan. Chak semèn, si ou menm ou poko kòmanse fè travay Code One mande pou fè a, ki se bati ekip, nou konnen trè byen, objektif prensipal Code One se rive rasanble yon foul pou yo menm, pou yo ka siyen patenarya e pou yo pataje an retou lajan yo ganye nan diferan patenarya yo ansanm avèk nou a la wotè de 80 pousan. Èske w konprann? Donk, ou menm, se lè w ede Code One akonpli, atenn objektif li a, e lè sa li menm l ap peye w. Donk, lè ou menm ou kòmanse fè sa, si w poko fè sa ditou, chak semèn w ap reklame sèlman 1.25 Code One Rewards. Nou pral montre w sa aprè. Sèlman 1.25 ou wè la, e li menm sèlman w ap reklame chak semèn. E lè w kòmanse fè travay Code One nan kounye la, ou ouvri pòt pou w ganye ant 1.25 ou wè la jiska 1125 Code One Rewards chak semèn. Lè ou menm ou fè travay yo mande w pou fè a. Twazyèm fason ou menm ou ganye Code One Rewards yo pou ka vin kimile yo, pou adisyone yo, pou vin gen anpil, se 30 pousan yo retire a chak fwa w sikle. Chak siklaj ou fè pèsonèlman, yo pran 30 pousan yo achte Code One Rewards pou ou, mwen rele sa yon sòt de prelèvman a la sous. Menm jan w wè lè w ap travay, yo retire lajan pou ONA, pou IRI, etsetera nan salè w la, ebyen Code One fè menm jan tou, yo retire 30 pousan, piske yo konnen e pa tout moun ki renmen epanye, yo achte Code One Rewards ansanm avèk yo pou ou. E a chak fwa ou gen matching bonus ki derive de pitit ou yo, downline dirèk ou yo, avèk downline ki jiska senkyèm jenerasyon depi ou te kalifye tèt ou pou sa, yo ap retire 30 pousan pou yo achte rekonpans Code One pou ou ankò. Donk se 3 fason ou menm ou ka rive rasanble yon maksimòm de Code One Rewards posib. N ap repran. Premyè fason an se nan package la. Lè w achte package la, yo ba ou l gratis. Dezyèm fason an, yo ba ou gratis ankò chak semèn nan Streamline Bonus, depandan de ki nivo w ye. E twazyèm fason an, se 30 pousan a chak fwa w sikle nan binè ou, yo achte Code One Rewards pou ou de manyè otomatik e a chak fwa ou genyen matching bonus tou, yo retire 30 pousan pou yo achte pou ou ladan l. Kòman Code One Rewards la fonksyone? Rekonpans Code One nan, kijan l fonksyone? Ebyen, se nan lajan Code One ganye nan diferan patenarya tankou Affilgo ki gen rapò avèk je pou adilt, tankou pari spòtif, kazino, etsetera, avèk nouvo pwodui yo vin genyen an, an patenarya avèk Live Trends, ki se yon konpayi ki nan domèn vwayaj, kwazyè, otèl, vwati, ou menm ki bezwen lye pou al an vakans, etsetera. Ebyen, lajan sa yo ganye yo, nou menm kòm kantite manm yo, nou konnen se nou menm yo itilize pou yo kapab siyen patenarya sa yo. Ou imajine w li difisil, lè yon antrepriz parèt devan yon lòt konpayi, li di l konsa, li gen anviwon 7 milyon 500 mil potansyèl kliyan. L ap difisil pou antrepriz sa a pa tranble, pou l pa anvi siyen patenarya ansanm avèk yo. 7 milyon 500 mil manm, se pa yon mens afè. E yo gen pou objektif, avan evènman ki ap fèt an out la, pou yo gen nenpòt 8 milyon oubyen 10 milyon manm deja. E fen ane a, yo vle gen plis toujou. Nenpòt 25 milyon manm yo vle genyen disi desanm k ap vin la. Donk, Code One genyen nou la kòm foul li, kote nou wè nou menm ki se manm la. Li itilize nou, li siyen patenarya yo, e lajan l fè a, yo menm yo trè jenerez, yo pataje 80% ansanm avèk nou e yo kenbe 20%. Se de patenarya 50-50, sa vle di, kantite lajan yo ki jenere nan patenarya yo, yo bay Code One mwatye ladan l. Lè mwatye sa rive lakay Code One, ebyen Code One kisa l fè? Li vin reprezante 100% pou li. Nou pral montre yon similasyon pou ka konprann byen kisa nou ap di a. 100%, li pataje 80% avèk nou, 40% nan residual income nou te fè l nan lòt videyo. Objektif videyo sa, se pou Code One Rewards e de li menm nou ap plis pale sa yo peye chak 3 mwa, pèyman trimestriyèl la. Kounye la, nou pral montre w Streamline Bonus nou te sot di w, ki se nou konnen premye fason e nan package la, dezyèm fason an se nan Streamline la, e twazyèm fason an nou te di w se 30% nan chak fwa yo sikle a. Ebyen dezyèm fason an ki se Streamline lan, men kòman yo peye w ladan l. Streamline Bonus lan li menm li genyen 3 kritè, nou p ap etènize sou li, nou prale byen rapid pou videyo a pa two long. Premye kritè lan li menm, se kantite moun ki sou link dirèk ou, kantite fiyèl ou yo, kantite downline dirèk ou yo. Dezyèm kritè la, se kantite manm ki vin apre w. Sa vle di, kantite manm ki vin apre w la, ki idantifye ou menm, ou te kapab analize yon opòtinite dafè pou te wè èske l te vo lapèn pou te riske ladan l, ou te fè sèvo w travay, ou pa t kite moun reflechi pou ou. Ebyen, li se yon kritè davansman pou ou ki pou pèmèt ou ganye plis lajan ke posib. E twazyèm kritè lan li menm se ki package ou genyen. Èske w gon package blan? Èske package ou a se yon nwa? Èske package ou a se yon gold? Èske package ou gen nan Code One nan se yon titanium? Epi se yon kritè davansman li ye pou ou tou. Epi Streamline lan li menm li gen 20 nivo. Premye nivo a li free, nenpòt moun nan menm ke w poko gen moun sou link dirèk ou, w ap elijib depi w gen 250 moun ki vin apre w nan mond lan, nou konnen 250 lan se byen rapid, nan mwens ke 5 minit gentan gen 250 moun ki enskri nan Code One, nou konnen chak jou gen anviwon 25 000 manm ki enskri nan Code One. W ap elijib pou ganye 1.25 lan. Epi, lè w kòmanse fè travay Code One mande fè a, ki se ede l agrandi foul li a, ou envite moun, epi moun ki aksepte yo, yo vin enskri sou link ou. Si ou menm ou gen package blan, ou ka touche jiska 5 Code One Rewards, otomatikman ou gen 3 moun ki enskri sou link dirèk ou. E si ou gen package nwa, ou elijib pou touche jiska 37.5 Code One Rewards, depi ou gen 8 downline dirèk, sa vle di 8 moun ki enskri sou link pa ou. E si ou gen yon package gold, ou konnen, w ap upgrade pwogresivman, ou pa rete voup konsa w achte yon gwo package, paske package la p ap itil ou anyen si w pa bati ekip. Package la itil ou sèlman se lè ou menm ou bati ekip. Ou upgrade kounye la, ou vin gen package gold, depi w gen gold, otomatikman ou gen 12 dirèk ki gen pou pi piti yon package blan ki enskri sou link dirèk ou, depi w gen 1 250 000 manm, w ap touche 125 Code One Rewards chak semèn. E katriyèm fason an, ki se katriyèm package la li menm ki ka mennen w jiska 1125 lan, depi ou menm, ou rive gen package titanium nan, ou menm kòm upline, epi ou genyen ann ale nivo 13 la li menm ki sanse gen yon ti diferans, moun ou te gen sou link ou yo, fòk yo menm yo upgrade tou menm jan avè w, otomatikman ou vin genyen 13 downline dirèk ki sou link pa w ki gen package nwa, ou gen 1 500 000 manm nan mond lan ki vin aprè w, ou ap touche 250 Code One Rewards. E nou prale dirèkteman nan nivo 15 lan, nivo 15 avèk 16 la ki li menm sanse menm bagay e kantite moun ki vin nan mond lan aprè w la ki fè diferans lan. Depi w rive genyen 15 moun sou link dirèk ou ki gen package gold, sa vle di 15 fiyèl, 15 downline dirèk, ou elijib kounye la pou touche ant 375 e 500 Code One Rewards. Depi ou menm ou genyen 2 500 000 manm ki vin nan mond lan aprè w ap touche 500 Code One Rewards. Depi ou genyen kounye la 3 milyon, ou ap touche 625 Code One Rewards. E depi ou ta rive nan nivo 17 la, ki mande pou genyen 17 titanium sou link dirèk ou, ou ta rive genyen 17 fiyèl ou ki gen titanium, ou mèt bat bravo, felisitasyon, ou menm avèk ekip ou a rive fè yon gwo travay, yo konprann lojik la, lajan ou fè nan Code One nan, yo pa manje tout, yo upgrade ansanm avèk li pwogresivman. Ou sanse fèk mete Streamline bonus ou sou mòd otomatik. Poukisa? Depi ou gen 15 titanium nan, depi kounye la w ap sèlman, ou menm ou sanse gen 15 titanium nan, epi ou menm tou pa bliye, ou sipoze gen yon package titanium. Ou menm kòm upline. Ebyen, w ap sèlman rete tann kantite manm nan mond lan ki vini aprè yo, pou menm pou ka touche ant 750, 875, 1000 avèk 1125 Code One Rewards. W ap sèlman rete tann kantite manm nan mond lan avanse. Ou sanse mete Streamline ou sou mòd otomatik depi w rive nan nivo 17, ki mande pou w genyen 15 titanyòm. Nou sot wè ansanm avèk ou la, youn nan fason ou ganye Code One Rewards pou ka vin gen plis la ki se te, premyèman nan package d'adhésion an, dezyèmman nan Streamline Bonus, e nou sot di w 30 pousan a chak fwa w sikle e 30 pousan a chak fwa ou genyen matching bonus ki vin jwenn ou. Kounye la, nou pral wè ansanm avèk ou yon sòt de similasyon k ap montre w kòman Code One li menm li fè pataj, kòman li fè pataj nan Code One Rewards la. Kòman yo fè pataj sa? Ebyen, men kijan yo fè l. Lajan Code One ganye nan diferan patenarya yo, nou te sot di w, tout patenarya Code One genyen yo pèmèt nou menm nou ganye plis lajan. Plis konpayi a gen plis pwodui ki deyò, ki sòti deja, ki gentan lanse, se plis nou menm nou ap ganye plis kòb nan residual income e nan Code One Rewards tou. Èske nou konprann byen? Ebyen, lajan sa nou te sot di w tou, li pataje 40 pousan ansanm avèk nou nan Code One Rewards. Nou pral montre w sa sa vle di. Nou pran pa egzanp, nou fè yon similasyon ansanm avèk ou. Nan tout patenarya Code One genyen yo, yo ta rive ganye 10 milyon ewo. E nou konnen patenarya yo se patenarya 50-50, 50-50. Kantite lajan ki fèt nan diferan patenarya sa yo, yo divize l pa 2. Yo fè l fè mwatye, mwatye. Yo bay Code One mwatye, yo pran mwatye. Lè mwatye sa rive ka Code One, li vin reprezante 100 pousan. E 100 pousan sa, li pataje 40 pousan nan residual income chak mwa e li pataje 40 pousan nan Code One Rewards chak 3 mwa. Sa yo rele rekonpans Code One nan. Nouvo pèyman ki ap gen pou fèt pa lontan, li gen pou l fèt nan mwa de septanm ki ap vini an. 15 septanm k ap vini an. 10 milyon an, mwatye ladan l lan ap vin reprezante 5 milyon. Lè 5 milyon sa rive ka Code One, li ap vin reprezante 100 pousan. Pa bliye, 40 pousan prale nan residual income ki ap egal a 2 milyon. 40 pousan de 5 milyon egal a 2 milyon. E 40 pousan prale nan Code One Rewards ki se objè prensipal videyo nou an. E 20 pousan ki ap reprezante 1 milyon ap rete ka Code One pou depans fonksyonman antrepriz la. E nou pral montre w kounye la a sou ki baz yo pral rive fè dispatching nan pou yo ka pataje 2 milyon sa ansanm avèk diferan afilye yo. Ebyen men kòman yo ap fè l. Nou te sot wè nan residual income yo pataje lajan yo avèk grad. Ebyen, nan Code One Rewards, nan rekonpans Code One nan, se pa grad yo peye. Yo peye de preferans chak grenn Code One Rewards ki deyò. Etan done Code One Rewards yo, yo menm yo pa gen men pou yo reklame lajan, se ou menm ki pwopriyetè yo, ebyen se ou menm k ap reklame l pou yo. Èske nou konprann byen lojik la? Konpayi a pral detèmine ki kantite Code One Rewards li genyen an total deyò. Tout Code One Rewards ki nan men tout Ayisyen ki nan Code One yo. Tout Code One Rewards ki nan men tout Afriken yo. Tout Code One Rewards ki nan men tout Fransè nou konnen yo, tout lòt nasyon chinwa nou wè ki anvayi Code One yo. Yo ap kontabilize tout. Ebyen, kantite lajan an, yo ap pran l, yo ap divize l pa nonb Code One Rewards ki genyen deyò an total. Nou te konnen 40 pousan te egal a 2 milyon nan similasyon nou an. Y ap pran 2 milyon an, ki se 40 pousan pwofi yo rive jenere nan diferan patenarya yo, y ap divize l pa 400 milyon, ki se kantite Code One Rewards ki deyò. E lè w fè 2 milyon divize pa 400 milyon, li vin egal a 0.005. Kounye la, lè w fin gen to sa, ou menm, si se 50 Code One Rewards ou genyen, pou yo ka konn konbyen rekonpans Code One pou yo ba ou, y ap miltipliye, y ap pran to a, yo miltipliye pa 50 Code One Rewards ou a. Si, okontrè, ou genyen 1000 Code One Rewards, ki se ka egzanp pa nou an, yo ap pran to sa ki se 0.005 lan, yo miltipliye l pa 1000 Code One Rewards ou posede a, e sa k ap vin fè ou menm, w ap genyen pou reklame 5 ewo kòm rekonpans Code One. E nou te sot wè nan egzanp ki te fèt nan mwa pase a, kòman yo te fè l, to pa yo a, li menm li te pi ba toujou, li te egal a 0. 0009. Ebyen, se kalkil sa yo te fè ki te fè wè ou menm ou te jwenn ti kras kòb sa yo te bay nan Code One Rewards la. A note, Code One Rewards yo pou lenstan yo poko gen anpil kòb yo pataje ladan l, chak moun poko ka jwenn anpil kòb, paske genyen anpil Code One Rewards deyò. E konpayi a poko gen anpil pwodui ki sòti deja. Nou konnen sa ki sòti deja yo, Affilgo ki lanse deja, nou gen Life Trends ki lanse deja, avèk lòt pwodui ki gen rapò avèk Afrik di Sid la, ki se pwodui ki gen rapò avèk sante a. Donk, konpayi a poko gen twòp pwodui ki lanse deja. Gen lòt toujou, m pa raple m non. Se sa k fè nou wè nou poko ka jwenn anpil lajan nan Code One Rewards yo e pwomosyon auto upgrade yo bay yo, yo vin fè gen plis Code One Rewards ki an sikilasyon. Se menm jan nou konnen pou lajan, lè gen enflasyon, lè ou gen pil lajan konsa ki an sikilasyon, se prèske menm bagay la. Pou Code One Rewards yo, nou gen anpil Code One Rewards ki deyò. E nou konnen lè w ap fè yon divizyon, piske nou te sot montre w kòman yo fè kalkil la, se kantite lajan ki genyen pou yo separe a, nan ka sa a ki te egal a 2 milyon, yo divize pa kantite Code One Rewards ki deyò. E nou konnen, nan yon divizyon, plis ou menm ou genyen denominatè komen an ki trè elve, rezilta w ap vin jwenn nan, se toutafè nòmal pou l pi ba. Donk, tan ou wè ap gen plis Code One Rewards deyò, depi kantite pwodui yo genyen yo, kantite pwofi yo ap fè nan diferan patenarya yo pa pi elve ke kantite Code One Rewards ki deyò a, nou poko ap jwenn anpil lajan nan Code One Rewards. Donk, nou swete w te konprann byen, nou ap fè yon ti rezime pou ou. Nou sot prezante w Code One Rewards, nou montre w diferan fason ou menm ou ka fè pou akimile yon maksimòm Code One Rewards posib. Premyèman, se nan package ou te pran lè w t ap antre a. Lè w upgrade ankò, yo ogmante Code One Rewards yo pou ou. E an menm tan, chak semèn ou reklame kantite Code One Rewards yo ba ou nan Streamline Bonus lan, depandan de ki nivo ou ye ladan l. Pa neglije Code One Rewards yo, yon lè yo ka itil, toujou reklame yo chak semèn. Twazyèm fason ankò, ou ka adisyone pou vin gen anpil Code One Rewards, se lè ou menm ou bati ekip. Yo retire 30% a chak fwa w sikle, e a chak fwa w fè matching bonus, yo retire 30%. Donk, prèske tout bagay la toujou ramne nou vè orijin nan, ki se binè, ki se konstriksyon dekip, ki se bati ekip pou ka rive fè siksè nan Code One. Yon moun ki deside bati ekip, li gen tout bagay yo. Li gen non sèlman lajan rapid la, li gen non sèlman un tien an, li gen deux tu l'auras tou, menm jan mwen renmen di l la, nou konnen dikton sa ki di un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Ebyen, non sèlman li gen un tien an, li tou gen deux tu l'auras tou. Li gen lajan cash la, ki se binè, fear of loss, matching bonus ki sanse reprezante un tien an, se lajan ou jwenn byen rapid, ou prese pran l, ou fè sa w vle ansanm avèk li toutswit, otomatikman l disponib nan balans ou an. Ebyen, lè l rive sa, fè sa tou, li vin genyen menm binè lan ki kalifye l pou l genyen tu l'auras tou, ki se residual income, li ganye lajan chak mwa jiska 21 500 ewo, depandan de ki grad ou ye. E si pa egzanp ou direktè, w ap gen anviwon 500 ewo, nou te sot wè l pase, konsa tou l ka diminye, konsa l ka ogmante, depandan de pwofi a, nou konn kòman l fonksyone. E an menm tan tou, li vin gen plis Code One Rewards pou l ka reklame chak 3 mwa. Orijin nan, menm jan m di l la, kle a pa lòt bagay, kle siksè nan marketing Code One nan, li se binè, binè ankò e ankò e ankò. Lè w fè binè lan, ou gen kle ki ouvri tout lòt bagay yo, keseswa residual income, keseswa Code One Rewards. Priyorize binè, fokis sou binè, bay ekip nou fòmasyon, diplike, epi menm jan m toujou di l la, 6 a 18 mwa sakrifis la, li plis ke posib ou ka rive fè anpil lajan nan Code One depi w fè menm resèt nou wè tout moun ki te avan nou yo fè a, ki rive fè milyon, ki rive fè 20 milyon tankou anbasadè une étoile yo fè plis ke 20 milyon, yo fè 20 milyon nan binè, plis pil matching bonus yo, senior prezidan yo, nou wè de moun aje, m ap gade yon dam afrikèn ki ka nan kenenpòt 60 konbyen tan, ki rive senior prezidan, ki fè anpil lajan, donk pa gen kesyon laj, ou te mèt jèn, ou te mèt granmoun, ou te mèt nwa, ou te mèt nenpòt nasyonalite w, pa gen kesyon ran sosyal, ras ou ye nan Code One. Depi w fè travay yo mande pou fè a, w ap ganye menm kantite lajan avèk jan chinwa yo fè l, jan afriken yo fè l, jan fransè yo fè l, jan tout lòt nasyon nou konnen yo rive fè l. Donk, se te avèk nou Gaïcha. À bientôt pou yon pwochèn videyo.